e timoun sa k ap fèt? Donk nou p ap fè twòp pale nan videyo an. E videyo jodi an se kòman ou kapab pale avèk yon moun nan nenpòt lang ou vle an sou WhatsApp san w pa al nan enstale lòt aplikasyon ou pral fè kopi kole. Donk avèk WhatsApp ou an menm pandan w sou WhatsApp lan w ap ka pale avèk nenpòt moun ki pale yon lòt lang ou pa pale. Tankou pa egzanp ti ikon sa n ap gade la, se li ki pral pèmèt nou fè sa. Pa egzanp, yon moun ou konnen w ap pale ki pale anglè ou menm ou pa pale anglè, kòman w ap fè pale avè l? Tankou ti ikon sa, w ap annik klike sou li. Bonjour, comment vas-tu? Depi w wè m fin di sa m ap di an, bonjour, comment vas-tu an, w ap gade l ap tou tradui l pou ou an ekriti. Jan n ka konstate l lan, nou wè sa, tout sa n t ap di yo, e bonjour, comment vas-tu an, hello, sa vle di li ba ou l an anglè anba, epi ou ka send li avèk moun w ap ekri an, sa vle di ou pa nan bezwen e al fè kopi kole, tradui, w ap jisman pale epi l ap tradui l pou ou an tèks, w ap ka pale nòmalman. Donk pou jwenn aplikasyon sa, ou prale sou Play Store, tankou pa egzanp, m sou Play Store. Lè w rive sou li, w ap klike. Sou ouvri. Epi lè w fenk ouvri aplikasyon sa, w ap klike sou Voice, Voice Translator WhatsApp. Epi la lè w rive la, download lan sa se yon anons n ap sot sou li. Lè w rive la, kote w wè k make French lan, e w ap klike sou li, se lang sa w pale a, tankou mwen menm se fransè. A moun w ap pale a se anglè l pale, w ap kite l sou anglè a, si se yon lòt lang w ap klike sou li epi ou chanje nan lòt lang moun nan pale a, tankou pa egzanp, m pral pran yon lòt lang tankou pòtigèz. Tankou pa egzanp, m pran pòtigèz, epi m sot sou li, epi m pral sou WhatsApp la ankò. Lè m rive sou WhatsApp la, n ap gade l parèt konsa, epi m ap klike sou l ankò. Bonjour, comment vas-tu? N ap gade jan m di l bonjour, comment vas-tu an, epi w ap gade anba nan lang pòtigèz la. Olá, tudo bem? Nou wè l parèt nòmal, nòmalman, sa vle di nan nenpòt lang lan w ka pale avèk yon moun avèk aplikasyon sa san ke ou pa bezwen al nan fè kopi kole sou lòt aplikasyon. Li tou parèt sou WhatsApp ou, li byen fasil, nòmalman. Donk, si w te renmen videyo an, pa neglije klike sou bouton subscribe la, aktive ti klòch notifikasyon an pou pa rate pwochen videyo nou yo. N ap tounen. Baww!